Hey guys, it's Dadou Gran Chire. Ti videyo sa m vin fè l pou m di nou kijan mesye yo m apresye nou, ok? Ane a pral fini. Si m pa fè ti videyo sa pou m di nou kijan m apresye nou, li p ap bon pou mwen, ou konprann? Paske m renmen nou anpil, mesye gwo gigit yo, mesye ki M pa pale de moun wouj, moun wouj yo m te gentan di sa nan yon videyo deja. Moun yo, moun wouj yo, ah! Moun wouj yo pa, yo fèb, yo pa gen bann. Non, mwen, m ta renmen pou yo tounen Ayiti pou yo jwenn, kijan Jovenel ba yo bannann, kèk bannann pou yo manje, epi pou yo ka gen kèk fòs sou yo. Epi lè nou sot Ayiti, nou fin manje rèk bannann nou vini. Epi m ka ba nou yon ti kredi. Men pou kounye a, nou pa kanpe sou yon mèrd. Ok, banm fè videyo a mache. M renmen nou anpil mesye gwo gigit yo. Avè nou m ap mache. Moun wouj yo, al manje bannann pou nou ka gen fòs. Epi videyo sa, m fè l pou m salye an pakèt, an pakèt, an pakèt moun sou track sa. Lè m di w an pakèt moun nan, an pakèt moun ki byen kanpe sou paj mwen an. M gon seri de nèg ki sou paj mwen an. Mwen lè m ap gade yo, m di, damn! Mesye yo byen kanpe. M felisite madanm nou paske madanm nou fè bon travay, li ba nou bon manje pou nou manje, ou konprann? Ou wè mesye yo gen fòs, ou wè epi lè w wè yo kanpe, yo gon jan yo kanpe, lè w zoom foto yo ou ka wè gigit yo ladan, sa vle di mesye yo byen bonbe, ou konprann? Videyo sa m fè l pou nou pou m salye nou sou track sa, alright? On moun k ap di konsa wi, bagay gwo, gwo zouti, bagay sa pa enterese yo, bagay sa pa konsène yon relasyon. Cheri, ou fè fot. Ou konn sa fè m di w fè fot paske lè w nan yon relasyon, fò w ka satisfè. Sa se nimewo 1 nan relasyon. Depi w pa ka satisfè moun nan, pa gen anyen. Yo di kominikasyon se nimewo 1, m konprann kominikasyon se nimewo 1, mwen bay gwo gigit la nimewo 1. Dadou Gran Chire chanje bagay, li bay gwo gigit la nimewo 1. M te gen dwa nan kay la la, m pa pale avè w, and you still give me the gwo gigit, I take it, you know what I mean? M pran gwo gigit la. Hey, it is what it is. N a pale lòt lè. But, w ap di m konsa se konesans. Konesans pa gen rapò avèk gwo gigit. Konesans pa gen rapò avèk ran sosyal. Ou wè sa m di w la? Gon seri de nèg ou wè k ap kouche yon seri de fanm nan lari an. Fanm sa pa ran yo. Men fanm yo gen nan men yo a, se pa sa. Sa y ap chache a yo pa jwenn li, se nan lari an pou y ale. Se menm jan pou yon gason tou. I mean, se menm jan pou yon fanm tou. Lè fanm nan gen yon nèg nan men l, nèg la gen dwa se yon doktè, nèg la gen dwa se yon enjenyè, nèg la gen dwa se yon, m te ka di se yon prezidan, mete l prezidan Michel Martelly, prezidan Michel Martelly wouj, prezidan gen dwa pa gen bann wi mesye. Li wouj? Ah, li pa gen bann. Lè w pran de prezidan Obama, tout nèt pa gen bann. Lè w pran moun sa yo, yo gen dwa ap gade deyò, paske, ou wè sa m di w la? Moun nan, fanm nan gen dwa ap gade deyò. Ou konn poukisa fanm lan ap gade deyò? Paske sa l ap chache a, li gen dwa pa jwenn li, epi w wè se jeran k ap bale lakou la tout vire tounen se avè l l al kouche. Se la m bezwen vini avèk nou. Afè kesyon de konesans entèlektyèl, sesi, sela, bagay sa pa gen ran, bagay sa pa gen plas yo when it comes to gwo gigit. When it comes to gwo gigit, tout moun bezwen yon bagay ki ka satisfè yo. Gen fanm ki pa renmen gwo gigit, sa se biznis ou. Men m ap pale w de fanm ki renmen gwo zouti, nèg ki ka fè yo vini avan. What? Ou mèt t ap bay fanm nan milyon, ou mèt t ap bay fanm nan chak jou leve ou ba l yon dyaman. L ap still vire gade dèyè paske gon bagay l ap chache l pa ka jwenn li. So ti videyo sa m fè l pou m salye mesye gwo zouti, gwo devan, devan gonfle yo. Gade mwen wè lè m al nan foto nou m zoom li. Poup, poup, poup. Pou m ka gade kijan nou kanpe. Malgre m gen youn nan men m k ap fè m depale wi, but gade pa peche. M just gade, ou konprann? Dadou Gran Chire, one love. Bye.